menm tonton Bicha p ap di w yon grenn bagay. Ou wè cho gogo a, li tandab e l gadab. Zeze Inexpo, certaines sont comme l'Amérique. Rivière Chic, et certaines femmes sont comme Pipo. Certaines femmes sont comme Brother James. Profonde et mystérieuse. Et l'océan, li piti, sa l ye. Se fanm ki fè kè katon, premye, dezyèm, kè sa pran, Malory, se sa ki fè, woy. Moun ap pale, yo pa prale ladan, yo pale pale, tout moun ap pale, woy. Sa l ye. W ap koute Cho Gogo a. Madame, Monsieur, bonsoir. Quel honneur d'être avec vous ce lundi soir pour la toute première sortie de cette émission pour cette semaine. Un grand merci à vous tous et à vous toutes qui choisissez d'être là avec moi ce soir malgré on commence un petit peu en retard. Mais vous le savez plus bien que moi. Quelles que soient les conditions, on va passer un très bon moment ensemble. Puisque Show Gogo a, c'est la référence sur les réseaux sociaux. Se nan show sa yo pale tout koze yo e yo byen pale. Yo byen fè tout. Tande sa. Président Gogo à l'antenne jusqu'à X du soir. Merci d'être là. Partagez live là. Lè w tande an bèl anpil bèl non yo pral chante. Tout depase, tan pou m ta pase. Ou ka tou fè m on jan ranse, se madan, se verite, oh, se verite, oh. Sou nou, la ti fi, la pa grandi. Fanatik Konpa Dirèk, fanatik moun santi bon yo. Moun fre yo, ann nou pataje live la, ann nou klike avèk fyète, ann nou fè yon lòt bagay. Dayè nou wè sa k ap fèt sou rezo a, nèg yo se konplo y ap fè sou do m, m pa fè anyen vre. M pa fè anyen vre, se konplo y ap fè sou do m, yo vin detwi m. Yo bay manti chak jou sou mwen. W ap koute Cho Gogo a. Marie Auguste André, ou pa dakò non? Alo Thompson Delusma, sa k ap fèt brother, sa fè lontan. E pa nèg ki te ban m tout nimewo atis yo. Èske se vrè Thompson ke m konnen an? Misye se yon nèg ki ban m tout nimewo atis yo nèt depi Pòdepè m ap fann moun wi. Nan pi gwo bagay wi nèg Latòti sa te fè. Mwen konpa, mwen konpa, mwen konpa, mwen konpa. Alò Pierre James, Carnival, Debode Wilson. Depi w branche kòmanse m ap salye w. Epi pataje tou. W ap koute Cho Gogo a. Alò pitit kontan. Si tout moun ki la se fanatik Klass. E si tout moun ki la se fanatik konpa. Gade, nou pral mete men nou sou kè nou. Nou pral met men nou sou kè nou. Tout moun nan kay la, nou pral tcheke kè nou pou nou wè. Tcheke kè nou pou nou wè. Si l bat menm jan djaz sa. Si kè nou bat menm jan. Tcheke kè nou. Èske kè nou avè m? Èske kè nou avèk Klass? Djaz planèt la, konpa mapou a. Djaz yo pa ka konprann nan. Djaz Bondye beni an. Menm jan ak prezidan Gogo a. Tcheke kè w, tcheke kè w, tcheke kè w. Gade pou w wè èske m la. Tcheke kè w, tcheke kè w, tcheke kè w. Gade pou w wè si Klass la. Tcheke kè w, tcheke kè w, tcheke kè w. Tcheke pou w wè si m la. Thompson Thélusma, apa se ou? Anfòm, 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 anfòm. Tcheke boul la. Tcheke boul la. Tcheke boul la. Weden Philippe, Saint-Ville Wood, Carnival Claudius, Charles Gabens, Maxime. Ils sont nombreux les gens qui choisissent de nous suivre ce soir. Fè m wè nou. Kòmante. Fè m wè nou. Pataje. Fè m wè nou. Like. Alo Jeff Class. Men konpa. W ap koute Chogogo a. Jamie Jean, Pompano Beach. M salye Samo Fresh, Idéal FM. Samo Fresh, Idéal FM. Tcheke kè w. Èske w wè m ladan? Tcheke kè w. Èske w wè m chita ladan? Tcheke kè w. Èske w santi w renmen m vre? Tcheke kè w. Èske w wè Klass chita ladan? Tcheke kè w. Ici l'animateur qui se différencie des autres de l'animation à revendre tous les soirs à travers cet espace. Ça se passe tous les jours entre 9h et 11h, mais ce soir on a commencé un petit peu en retard. Fanatik konpa, enjoy, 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 sa se Klass. W ap koute Chogogo Raphaël, Raphaël Wendley, Wenderly, hein? Jude Carla Léger. Tcheke kè w pou wè si m la. Tcheke kè w. Tcheke kè w pou wè si w renmen m vre. Tcheke kè w. Tcheke kè w pou wè si gen lanmou. Tcheke kè w. Tcheke kè w pou wè si w damou m. Enben, si w damou m, si w renmen m vre, pataje le live. Kòmante. Montre m w ap like. Fè yo fè jalouzi. Tcheke kè w pou wè si w renmen m. Tcheke kè w pou wè si w fou. Si w fou damou pou prezidan Gogo. Yo mele avè m. M s on ti landeng. M s on ti landeng m pa pè yo. Yo mele avè m. W ap koute Chogogo a. Alò, si gen moun la ki renmen konpa, si gen moun la ki renmen mizik, ki te konn jan animatè konn anime si w santi m ap byen pase, an nou pataje live la. Voye l tout kote konpa. Ay! Manman! W ap koute Chogogo a. Vwala, madam, mesye, sa se Klass ke nou sot tande, premyè mizik ke nou jwe nan show a aswè a. M panse ke ou renmen sa k ap fèt la. Nou pa ta ka pa pote vibe sa pou ou paske w merite l puiske nou konnen w ap viv nan yon mond kote se pa de strès. Se pa de strès ki genyen lè w jwenn yon animatè ki toujou ap pote lanmou pou ou, pote respè, pote kè kontan pou ou sou rezo sosyal la, ki p ap strese w epi ki ap anrichi konesans ou avèk de bagay ki nesesè pou mantal ou, pou sèvo w. Donk m panse ke se bon men sa fè. Anben aswè a menm jan avè w ki kontan paske w ap swiv mwen, Mwen kontan tou paske m la pou m ka prezante w emisyon sa a, ki se premyè sòti show a pou semèn nan. Donk nou pral pase yon bon moman ansanm, gen plizyè sijè ke nou pral abòde. E tankou la premyè mizik ke nou jwe se Klass. Poukisa? Paske Klass tou se youn nan djaz ke nou te gen pou nou pale de li. Klass te gen pou l jwe pandan moman Thanksgiving nan, plizyè pwogram. Djaz la t ap jwe, m kwè Boston, New York, etc. Tankou yè swa Klass t ap jwe, yo te gen yon gaz ki bay nan bal la, men se pa t grav, se pa t grav, m panse ke yo ta pral fini. Men Klass sot pase yon bèl wikenn Thanksgiving, e youn nan ensidan ki te pase, ki se te yon ensidan ki malere, se lefèt ke Klass te gen pou l jwe ansanm avèk Djakout nan Gold Stream, epi Pouchon, misye ta pral fè yon kriz depilepsi, e sa nou rele nan bon anglè, seizure, so an fransè se kriz depilepsi, men moun yo an kreyòl yo gen jan yo, e pa ke m pa t ka di l paske se lang nou, men m twouve l yon ti jan biza pou m ap repete sa yo di an kreyòl la. Men m panse ke n ap gentan konprann, li te jis fè yon kriz depilepsi. E youn nan bagay ki te endinye m nan bagay sa a, se jan m te wè gen kèk Ayisyen ki te pran plezi ap pibliye videyo kote misye tonbe atè a, pou y ap fè moun yo viv kòman bagay la t ap pase a. E sa se yon bagay ke m pa t ka viv. M te menm ta pral fè yon pòs pou m te di poukisa yo ap pibliye videyo sa a konsa. Ok, poukisa? Paske chak fwa m tonbe sou li sou rezo a, m santi sa fè m mal. Men, kisa w konnen ki ta pral fè plis pale anpil, se yon pòs mwen te fè pou m te enfòme piblik lan de sa ki te pase a. Kote mwen te kòmanse avèk Klass ki pa jwe. Mwen di Klass pa t jwe nan pwogram Djakout Klass la, nan bal Djakout Klass la. Poukisa? Paske, dans un premier temps, Pouchon te fè yon seizure, ou di mwens an fransè, kriz depilepsi, ke anbilans te vin pran l, epi pandan Klass sou podyòm nan, nèg yo ap eseye ploge enstriman pou yo al jwe, epi gon lòt fanatik ki te deplase k vin danse djaz lan ki resevwa yon kou, swa yon kout boutèy oubyen yo frape l nan yon mi, epi tèt misye fann, se anbilans ki te vin pran l ankò. Ok, kounye a la, sa yo vin fè Klass pa jwe. Se yon enfòmasyon konsa ke m bay, m panse ke e ki respekte règ 5 W yo ki se what, why, who, when, where. Epi gon sitwayen yo rele John Wesley Delva ki ta pral e pran pòs ke m te fè a pou regle afè pa l avè m. Mwen di regle afè pa l avè m, se paske m al mennen ankèt sou misye, m konnen ke son misye gen pozisyon l. Nan HMI la, misye gen pozisyon l, pozisyon l se Zafèm. Epi misye gen pozisyon l tou, l gen animatè ke l byen avè yo, ke l ap sipòte. E animatè ke l ap sipòte yo, se de nèg ki nan konpetisyon avè m, ki fenk sot atake m. E so, misye te gen enterè pou l te fè sa. Se tankou se yon sòt de ranfò ke nèg yo t al chèche. Paske yo gentan konnen yo p ap ka fè konba sa a, sa m klè sou li. E m pare pou fè nenpòt konba nan HMI la quand il s'agit de metye sa a. Tout nèg ou wè k ap ouvè kò yo, k ap pran pòz se yo, se yo. Mwen m pare pou nou fè deba, m pare pou nou fè konpetisyon nan kiyès ki konnen l pi byen. Bon, nèg yo gentan konnen yo p ap ka fè sa, epi kounye a y ap pran yon seri de lòt moun epi pou fè sa. Men misye fè yon sòti, se yon sòti krab li te ye. Se yon sòti krab, men kòm n ap viv nan yon sosyete ki plis konsome le mensonge, kòm n ap viv nan yon sosyete kote ke depi nèg lan parèt la a, li di, li pwononse de mo fransè nan tèt pa yo, yo panse sa nèg la ap di a se vre, yo pa al verifye anyen. Pandansetan, nenpòt moun ki fè kominikasyon, y ap wè ke m te fè rezime enfòmasyon an, m bay li, m pa fè yon pakèt literati pou m mete dòmi nan zye odyans mwen an k ap swiv mwen an. Mwen itilize yon kanal ki popilè pou m fè l, ki se Facebook. Jan m sot di w lan, li respekte la règle des 5 W, ki se what, why, who, when, where. Kisa bagay la ye? M di w what, kisa bagay la ye? Klass pa jwe. Si w ale w pran why, poukisa? paske Pouchon tonbe anbilans vin pran l, paske gon moun ki pran yon kou nan bal la, lapolis kanpe bal la. When? Jou ki te 26 desanm nan, ki kote, nan Gulf Stream, de kiyès nou t ap pale, de tout aktè ke m site yo. Sa vle di, an rezime, le post que j'ai fait, autrement dit, la publication que j'ai faite, li te regwoupe 5 W, règ 5 W yo nan kad lè w ap ekri yon atik. Kounye a la, misye parèt pou l ap fè vedetarya, pou l montre ke li konn kominikasyon, li sesi, li sela. Men gon grenn bagay pou nou te wè nan pòs misye fè a. Misye fè w santi ke l ap montre m fè erè. Men nan menm pòs ke misye fè a, misye montre w ke m konn metye a. Misye kontredi tèt li tou. Paske gon kote misye pral di, le journaliste est libre de traiter ses informations comme bon lui semble. Lè w konnen ke jounalis la gon libète pou l trete enfòmasyon l jan l vle, ou pa ka vle si w te gon fraz nan tèt ou, ou te swete jounalis la ekri, se li pou l ekri. La ou prive m de libète sa a ke m genyen an. Donk misye tou ta pral vin e kontredi tèt li par la suite. Misye tou li te tou ban m respè a tou pou l di li pa di m sòt, li konnen m konn metye a. Men kòm ou konnen misye fè l nan yon kontèks kote ke gon ekip moun sou rezo sosyal la k ap chèche la petite bête pou wè kòman yo ka jwenn yon bagay sou mwen piske pa genyen. Paske nan menm moman an w ap wè gon screenshot ki pran lari pou montre ke m te nan dyalòg ansanm avèk yon animatè ki atake m. Men 3 jou avan, animatè sa a t ap atake m nan, li te di l pa konnen m, li te di lòt kòlèg li a pa konnen m. Kòman fè 3 jou aprè ou sòti yon screenshot pou montre ke mwen menm avè w nou te konn pale? La ou wè, l al jwe wòl viktim. Se sa yo ki fèt sou rezo sosyal la, se foulay. Kisa l ye, wòl viktim? L a pral montre ke, oke, men kote m avè l te konn pale, e li mande m lapè, kounye a lè m pa aksepte lapè a, y a pral vin di ke, o, se misye k pwoblèm nan. Bon, m p ap fout aksepte lapè a, m pa bezwen lapè. Dandan! Men m ap fè nou respekte moun nan HMI. M pa bezwen fè lapè avèk pèsòn nèg k ap bat pou abese m. M pa bezwen fè lapè avèk pèsòn nèg k ap fè ipokrizi avè m. M pa bezwen fè lapè avèk pèsòn nèg ki pa respekte travay mwen. M pa bezwen fè lapè avèk pèsòn nèg ki pa respekte valè m, sa m akonpli nan metye a. Men youn nan bagay ki fè m byen, se nan screenshot misye pibliye a, s on prèv tanjib ki pwouve ki modèl danimatè ke m ye, ki karaktè m genyen. Sa vle di m pa yon nèg k ap fè yon prezantasyon de swa estratejik sou rezo a. Mwen prezante mwen otantikman. Misye ekri m pou l mande m pou m fè pwomosyon pou yon aktivite. Gade kisa m reponn misye. Gon seri de animatè sou rezo sosyal la la, yo t ap twò kontan. Woy, patwon, ou pral fè m fè yon ti kòb. Wi, m kontan sesi. Se makoral, se sesi. Kòman m te reponn? Pale m de aktivite a pou m konn si m ka fè marketing pou li oubyen m pa ka fè marketing pou li. Se sa m te reponn. Sa se yon nèg ki gen karaktè. Sa se yon nèg ki pa pral antre nan koripsyon pou moun. Sa se yon nèg ki pa pral bese figi l devan moun kèlkeswa sa w ye a. E dyalòg sa l te fèt depi lè m te Sendomeng. La misye vyole dwa ke m genyen, m gon konvèsasyon avè l, li pran screenshot la, li fè l, li poste l. Men kèlkepa m al konprann sa k rive a, gen dwa se yon pouse misye gen nan bouda l pou l fè sa. Poukisa? Paske lè w ap bay foulay sou rezo sosyal la, w ap bay manti, w ap pran pòz ou pa konnen m. Fòk gon prèv ki soti pou yo montre moun w ap di w pa konnen l lan men kote w konn pale avè l. M panse ke se petèt nan optik sa a ke bagay la te soti, tout moun wè. E malgre sa, kiyès ou wè y ap bat? Paske sistèm sa a tèlman pwisan, mansonj lan yo ka fè w vin wè se li k bon. Epi verite a y ap kouri dèyè l. Pa gen okenn moun ki ka pran san yo pou yo li kòman m te reponn misye. Pa gen okenn moun ki fè yon refleksyon pou di 3 jou avan misye te di l pa rekonèt mwen. Pa gen okenn nèg a mikwo ki fè analiz sa pou yo wè si gon flatè, si gon ti sousou, se moun ki pibliye screenshot la. Si gon moun ki san karaktè, se moun ki pibliye screenshot la. W ap manje karaktè lòt la. Ou kanpe anfas li. W ap manniganse tout bagay kont li. Epi w fè yon pòs, w ap vin jwe viktim pou w mande lapè. Avèk kiyès? Ki moun? Ki kote? M pa pral fè lapè avèk nèg ki ka endui m an erè. M pa pral fè lapè avèk nèg ki ka antre m nan koripsyon. Paske tout moun konnen kisa nèg sa ap fè sou rezo a. Nou jis ap kosyone malpwoprete, nou jis ap kosyone idyosi k ap fèt, nou pa vle met moun yo nan wòl yo, nou kanpe anfas moun ki ka fè bagay la byen, se sa ki pwoblèm nan, paske 2 jou aprè misye pete goumen avèk K9 sou yon plato, sa pa fèt nan medya. Kisa nou di sou sa? Nou pa di anyen. Epi se mwen menm n ap chèche la petite bête pou nou mete dosye sou do l. Donk se sa k fè m te gen gwo pwoblèm avèk endividi sa a ki te pretann ke l ap korije m, pandansetan se misye k voye tenten. Misye fè anpil fot nan bagay li a. Yè m t ap pale sou TikTok la, e sa k fè m p ap elabore sou li twòp. Paske misye al menm itilize fonksyon fatik ki gen rapò avèk kanal ke ou itilize pou fè pase mesaj la. Mwen m panse m te itilize Facebook ki se yon kanal ki popilè. Men fonksyon misye te ka omwen itilize nan chema Jacobson nan, misye te ka itilize fonksyon konativ lan, ekspresiv lan, petèt ki t ap gen rapò avèk sa m fè a. Misye pa fè sa. Sa vle di se yon nèg ki vin fè vedetarya pandan se fot misye ap fè. Misye pa korije m nan anyen, okontrè misye voye tenten. Epi entènèt la pran sa misye ekri a pou di m on moun k ap korije m nan kominikasyon. Men kite m di nou, menm moun ou wè ki tante fè sa, misye gentan konnen l pa ka monte sou mwen mal. Paske si w pran san w pou w li sa misye pibliye a, w ap konprann. Ok e nou pap rete sou sa twòp men map tou di fanatik djakout misye te fèl se dan lobjektif pou ke li soulve nou kont mwen paske m pat fè anyen de mechan nan enfòmasyon ke m bay la misye tou te bezwen fè vedetarya pou l montre ke l fò nan kominikasyon misye tou te bezwen kanpe anfas mwen pou congrats avèk makorèl misye te bezwen montre ke. M pa gen dwa fè marketing nan kominikasyon, la son kou kreten ankò. Ou pa ka fè kominikasyon pou gen pwoblèm ak yon animatè k ap fè marketing pou yon antrepriz, yon djaz, etc. Paske le marketing c'est une branche de la communication. Ok, si w wè animatè ap fè l, ou pa ka fè yon moun ki son pwofàn nan metye a konprann ke moun k ap fè pwomosyon an son fot li fè, son erè l fè. Paske sa k fè misye fè l lan, misye fè l se tankou m pa t mansyone Klass la, se paske m ap fè pwomosyon pou Klass. Men of course, m ka priyorize Klass paske m gen pwomosyon pou Klass. Kisa w fè avèk aspè marketing nan, nan tout bagay? Men lwen de la, m pa t menm nan fè marketing nan pòs la. M te bay on enfòmasyon ki retrase tout sa k te pase yo. Ok? Donk John Wesley Delva, mwen rekonèt konpetans ou, mwen rekonèt ke w se yon nèg ki etidye, men fò w konprann tou, ou etidye, ou gen teyori. Tande sa, m vle nou koupe sa a voye bay misye. Mwen rekonèt konpetans ou nan kominikasyon. Men ou se yon nèg ki gen teyori nan kominikasyon, men w pa pratike kominikasyon jan Prezidan Gogo pratike l la. Paske m gen 18 an deksperyans nan radyo, m poko janm sonje yon lè m pa t ap mennen. Sa vle di chak cho m fè l toujou fè siksè. Ou konn kisa k fè sa? Se paske gen des étapes clés de la communication ke mwen metrize. Premye bagay mwen fè, mwen eseye konprann odyans pa m nan. Ki son premye etap kle ke m respekte, mwen eseye defini des objectifs, epi m chwazi on seri de kanal ki enpòtan pou mwen pou m enpoze m, tankou Facebook, tankou TikTok, tankou YouTube, ke m resevwa plak en faisant des choses positives dans la société, sa se pa nenpòt bagay. Mwen prèske nan 150 000 abòne sou YouTube, mwen gen plis ke 200 000 abòne sou Facebook, y ap swiv mwen sou TikTok, sa se rezilta m! E ki se youn nan etap yo tou, fò w analize rezilta w pou w kapab kanalize w, epi kreye bon jan kontni de kalite pou moun yo vin gade. Se analiz mwen, se animasyon m, se entèvyou m, se jan m konpòte m nan HMI la ki fè ke jounen jodi a, mwen kanpe anlè a, nou tout n ap tire wòch sou mwen paske pye mango a plen mango wòz ladan l, n ap fè kout wòch. Mwen metrize les principes ki kapab pèmèt ke m gon yon kominikasyon ki se yon kominikasyon reyisit, jounen jodi a, m ap enpoze m nan HMI san ke m pa t pase Pòtoprens, e mon frè. Mentnan, si m poze w yon kesyon, èske w gen yon show nan lè sa a pou w ap travay? Men li, m lage yon show a 10 è, 11 è 14, epi 414 moun ap gade m. Èske w gen yon show konsa? Sa se rezilta yon nèg ki reyisi nan kominikasyon. Èske w konprann sa m ap di w lan? Sa se rezilta yon nèg ki reyisi. Ou di w se si w te ka pwofesè, m pa gen pwoblèm, paske m te gen anpil pwofesè ki t ap soti Pòtoprens vin fè kou pou mwen nan inivèsite a. Paske yon sèl grenn nèg ki t ap fè kou pou mwen ki te se te nèg Pòdepè, se te Mèt Jean Charles ki te fè anglè pou mwen. Men apre sa, tout lòt nèg yo, se avyon yo te konn pran pou vin fè kou pou mwen. Sa te ka rive parmi les professeurs de l'université, ou te la. Paske w pi gran pase m vre. Sa pa enposib. Men fò w al dakò ke ou pa ka ou pa ka pretann ke w ap korije on moun ki ap goumen kont la medyokrite nan domèn medyatik lan, epi ou se zanmi nèg k ap pwomote la medyokrite yo. Lè m al gade sou paj ou, ou bay manti pou zafè m deja. Poukisa? Paske w ap fè marketing pou li. Lè m al gade sou paj ou, 3 jou avan ou atake m nan, ou fè yon pòs pou ou venere Kongwats pou di l se meyè animatè poutèt yon bèl stidyo li fè. La ankò se yon fot ou fè antanke kominikatè. Paske yon bèl stidyo pa vle di ke moun nan se yon gwo animatè pou sa. Paske yon antreprenè ki gen lajan ka fè pi bèl stidyo e nan kominote a, men pou stidyo a mache, pou l gen valè, fòk gen de resous imèn. Paske petèt gen bagay nou pa etidye, m pa konn si nou te pran tout kou yo nan kominikasyon, mesye. Ok? Si w te resevwa yon kou sou resous imèn, ou ta pral konprann ke stidyo a pou l mache, se resous imèn yo ki pou fè l mache. Des opérateurs, des animateurs, des techniciens, se yo ki pral mete valè sou stidyo a. Sa vle di, gon bèl stidyo pa vle di moun nan se yon gwo animatè pou sa. Gwo animatè se nèg ki aprann metye a byen, ki konn kominikasyon, ki atikile l byen, ki gen diksyon, ki konn anime, ki konn analize, ki konn fè entèvyou, ki gen karaktè, ki gen diyite, ki akonpli yon pakèt bagay nan metye a, ki ap jwi de yon notoryete, ki konstwi yon kapital sosyal, yon kapital ekonomik ladan l, etsetera. Se lè sa a ou se yon gwo animatè. Men, se pa paske w gen yon stidyo. Nou tèlman ipokrit, mwen te Sendomeng, mwen fè yon stidyo, nou di stidyo a pa anyen. Lè m Sendomeng, nou di stidyo m gen Sendomeng lan, li pa anyen. Jounen jodi a, yon stidyo fè yon nèg gwo animatè. Enben, Dadou DYS, Gwo Zago ki gen yon stidyo a, l se yon gwo animatè. Paske l gen yon stidyo. Wilfrid Konpa Event, ki gen yon bèl stidyo tou, misye se yon gwo animatè paske l gen yon stidyo. Epi w di w se kominikatè, w ap mete prensip sou moun, gade ki modèl pòs w ap fè. Nan kisa w ap ede moun la a, brother? Sa se ipokrizi. Ok? Kòm ou gen kapasite, m ap envite w, John Wesley Delva, pou w vini ede m konbat la medyokrite nan medya a. E moun w ap defann yo, se yo k ap pwomote medyokrite a. Se yo k ap kreye fos pèsepsyon sou moun. Se yo k ap bay manti pou moun, menm jan yo konstwi karyè yo nan bay manti. M bezwen w pou vin jwenn mwen pou nou konbat sa a nan medya a, pou nou mete l sou yon lòt ray. E se batay nou. Ok? Nou ap bay moun yo manti, nou fè konnen depi yon animatè, depi yon animatè ap fè pwomosyon pou yon djaz, li vyole lalwa, li pa pwofesyonèl. Ki kote? W ap mande pou yo respekte kòd deyontolojik metye a. Ki kote moun pral, ki sa m pral respekte a la a? Pandan gon bagay ki ekri ki di, l'animateur ne doit pas recevoir aucun pot de vin de la part de quiconque. Sa vle di, mwen menm sa, Prezidan Gogo sa w ap gade nan ekran John Wesley Delva, ou wè m s on nèg ki ka siyen pou m mouri pòv? Ou wè m s on nèg ki pral fè vœu de pauvreté? Ki bò? Modèl mwen se yon seri de animatè ki fè gwo siksè nan medya tankou Anderson Cooper, tankou tankou Oprah. Moun sa yo gen plizyè milyon, men se nan medya yo ye. M pa gen modèl nèg ki ki pè pou yo konnen li se yon animatè l ap fè kòb. Pandansetan, nou gen yon sosyete k ap vann animatè a tankou se yon kokorat, poutan yon animatè se yon gwo selebrite, yon animatè se yon vedèt, Se yon moun ki gon odyans chak jou l ap desèvi. Menm jan atis la, l ap jwe mizik, li gon odyans ki deplase ki vin koute l. Nou se de selebrite. Mentnan, si nou konpòte nou kòm de kokorat, si nou vann nou kòm de kokorat, si nou ekri de bagay ki rann nou kokorat, mwen m pa ladann. M p ap respekte sa. Mwen m vyole sa. M vyole lwa sa. Sa vle di, se youn nan revolisyon ke m ap fè nan biznis mizik lan. Ok? Donk sa vle di, sa w ap fè a ou te konnen l, se te yon fèt eksprè pou te ka fè vedetarya, pou ou soulve fanatik djakout kont mwen, pou ou ban m yon frap poutèt zafè m ke ou gen pozisyon. Voilà le problème que j'ai avec ce type. Misye gen pwoblèm avè m pou pozisyon m, pou chwa atis m fè pou m travay. Men m gen dwa sa a. Mwen kolabore avèk moun enèji m sanble ansanm avè yo. Menm jan tou ou menm ou gen dwa sa ou chwazi zafè m, se moun sa yo enèji w sanble avè yo. Je n'ai aucun problème avec toi pour ton choix, epi chwa pa m nan, li deranje w pou di m pa pwofesyonèl pou sa. Èske w konprann? Sèl sa m ap di w, m wè ke ou se yon nèg ki gen yon sètèn kapasite vre nan metye a. Ou aprann. Men ou se yon nèg ki gen teyori, brother, ki pa gen pratik. Paske si w se te yon bon kominikatè ki ateri, ou t ap gen yon show k ap mache sou rezo sosyal la. Si w se te yon bon kominikatè ki t ap desèvi popilasyon an oubyen ki te mete w au service de la société, e teknik de koreksyon sa ke w ap itilize a ou t ap fè l nan chan daktivite pa w la. Paske mwen menm m ap evolye dans le domaine culturel, ou menm w ap evolye dans le domaine politique, les journalistes politiques d'Haïti pour la plupart, paske m pa konn si tout yo, yo mechan, yo fè pati d'un système k ap alimante tout sa k ka kraze Ayiti. Men ki lè ou pran yon pòs oubyen yon videyo ke moun sa yo fè pou kraze peyi a, pou analize l, pou di yo fè fot, yo pa pwofesyonèl? Never! Ou pa janm fè sa. Pandan se tan, sa se chan daktivite w. Epi se mwen menm ke ou pretann pou vin korije. M pa rete avè w, brother. M pa konnen w ni an pent, ni an penti. M pa konn pale avè w, m pa konn dyaloge avè w. Ou pa ka vle sa k ap soti nan tèt ou, se li pou m di. Ou pa ka vle si m fè yon pòs. E sa k fè m sot di w, misye se yon nèg ki fè kominikasyon ak nan teyori ki pa ateri. Si w al gade pòs m fè a, se yon rezime m fè de sitiyasyon an san m pa fè anpil literati. Misye ekri yon pakèt bagay, li di se konsa pou m te di l. Tandike m vle pou pòs la parèt an wouj sou Facebook. Facebook ban m yon kantite de lèt nan alfabè a pou m itilize, ki ka pèmèt pòs la parèt an wouj. Kòman m pral fè pòs la parèt an wouj pandansetan ou di tout literati sa yo pou m mete yo? Pandan tout sa w di yo, lè w al gade rezime m fè a l ladann. Ou se yon bon parlè, men w pa ateri. E mwen, m se yon kominikatè ki ateri paske mwen itilize les principes, les étapes clés de la communication pou pèmèt mwen fè sa. E domèn pa m nan, mwen konnen l, brother, e ou te mal parèt, m panse ke fò m te mete prensip sou ou. M pa fè ankenn fot, se ou fè yon pakèt fot. Nan bagay ou fè a, ou fè yon pakèt fot. Fonksyon fatik la, ou te mal itilize l. Li pa t gen ankenn rapò avèk sa m fè a. Men ou konn gen pwoblèm mwen genyen ansanm avèk moun sou rezo a. Lè nèg la vini l di yon bagay konsa, omwen al sou Google, ekri fonksyon fatik oubyen les 6 fonctions de Jacobson, ekri yo n ap wè definisyon, n ap wè kisa yo di, lè sa nou t ap wè misye se tenten l voye. Se mwen menm ki fè yon pòs, malgre se pa yon atik m ap ekri, kote misye ap pale de akwòch, misye ap pale de antèt, etsetera, m ap ekri, se pa yon atik m ap ekri, se yon piblikasyon m ap annik fè, yon pòs m ap fè sou paj Facebook mwen. Men si m t ap ekri yon atik fòmèl, gen yon seri de bagay ke misye egzije, fòk mwen te respekte yo, paske an kominikasyon yo te montre m sa. Men se jis yon pòs m ap fè kote yo limite m nan kantite de fraz ke m ap ekri. Ou pa ka egzije pou m te ekri 10 fraz pandansetan m ka ekri 5, 6. Ok! Antouka ti mesye, e kontinye atake, kontinye fè konplo, kontinye bay manti, paske chak fwa nou fè yon sòti konsa, nou ban m yon kontni anplis. Paske m ap tou pwofite de sitiyasyon sa pou m ka edike, enfòme, fòme odyans pa m nan. Paske bò isi a se nan limyè nou ye, nou pa nan fènwa. À bon entendeur, salut. Kounye a la, n ap vanse, madam, mesye, nou pral fè yon lòt bagay nan show a. Oh, yo pran Kadilak nan yon bagay neprime la wi. Kadilak, m ap vini. Yo pran Kadilak, ou konn sa m renmen nan bagay neprime a? Ban m fè yon ti fè nou ri. Yè pandan m live sou TikTok la, moun y ap plede ekri neprime, neprime. M di, ah, si Kadilak ap chante, pou misye ta di neprime vre, si se sa misye di, yo bon sou misye, mwen menm, ke misye pran afè l, ke misye pran frap li. Paske antanke pawolye, tande byen wi, antanke pawolye, kòmsi moun k ap ekri tèks mizikal, ki toujou itilize, paske se yon fonksyon kanmenm l ap itilize an kominikasyon, paske se si nan domèn mwen, lè sa a m apral di John Wesley Delva ke la, nèg k ap ekri mizik yo, yo ap itilize fonksyon powetik la. Oke, fonksyon powetik lan kote ke la, e moun nan baze sou tèks la, sou estetisite ki genyen nan tèks la. Donk, si Kadilak se yon pawolye, kote ke misye konn ekri mizik, misye p ap rete konsa pou l ap gade, pou l tande yon moun k ap chante mizik li, epi moun nan ap defòme lirik mizik la. M te pati de la pou m di, si se ta vre ke Kadilak fè yon erè konsa, kite misye pran bwa kale l, m pa ka fè anyen pou li. Sa se sa m te di nan live la. Kounye a la, mwen di, paske m bay misye benefis di dout la. Poukisa? Paske Bedjine viktim de bagay sa a plizyè repriz. Kisa m te di nan menm live la? Mwen di, men, pa enkyete w ke sa w wè ki ap sikile a, se yon naratif ki kreye kont duo a, kont Kadilak, paske yo abitye fè sa deja pou Bedjine. M te di konsa, si se te vre misye te di bagay la, se videyo a ki t ap an sikilasyon, se pa de tèks, se pa de kòmantè ke moun yo t ap plede fè. Kounye a, lè m fin fè live la, m monte sou rezo a, m al gade, m tonbe sou yon videyo, yo fè yon kolaj. Kote Kadilak fè l, kote ke Sayèl fè l, kote ke gon atis fanm k ap fawouche Kadilak. Kounye a, lè m koute, m di ban m al tande pou m wè èske Kadilak fè sa vre. M ap mande nou pataje epi tag atis yo wi. Bon, m kòmanse pale la epi nou pa tag atis yo. Ou kwè nou tag Bedjine pou mwen, nou tag Kadilak pou mwen, nou tag Disip. Fanatik yo nou parese twòp wi. Fò nou fè bagay la paske m renmen lè m ap pale pou atis la ap gade epi koute sa m ap di an paske gon bagay koupe lage kounya blogè yo la nèg yo pran ti bout sa yo vle yo lage. Si atis la pap tande sa w ap di a, talè la w pral tande kòmsi se mal ou t ap pale l. Tankou nèg la kanpe. Mesye, ou konn sa k fè m mal nan dosye Pouchon an? Pouchon, pandan m ap fè live TikTok la yèswa, Pouchon ekri m wi. Mwen ekri Pouchon pou m di misye, monchè m pa t gentan ekri w paske m konnen ou te gen pwoblèm, te bagay. Baz mwen, n ap pale tout tan wi, epi nèg y al souve fanatik Djakout kont mwen. John Wesley Delva, lwa te ka pran m sou wi brother. E paske m wè w se yon nèg ki aprann kominikasyon vre, ou se yon kad nan peyi a k ap fè dezòd, ou se yon kad san prensip k ap fè dezòd, k ap bay manti pou moun, k ap achte pwosè pou moun ki nan koripsyon. Men se sa k fè m yon ti jan tolere w, paske m wè ou se yon kad, fò m respekte w. Aprè sa, lwa t ap pran m sou wi brother. E pa ti frekansite w fè avè m la non. Humm. E bagay m pa tolere moun fè m ou fè m la wi patnè. Men an nou kite sa. Ok. So, m panse ke fò nou tag tout moun yo vin anba live la paske la m kòmanse pale. Asa. Men epi kounye a pandan m ap koute bagay la. Pandan m ap koute bagay lan epi m di bon m gade èske misye di sa vre paske Bedjine viktim de bagay sa alò tande yo t ap di konsa li pa ka ale ale a manti Bedjine pa t janm di sa vre men se te moun ki t ap fawouche yo ki fè yon bagay konsa pou yo mete sou do li kounye a m pati de sa pou m di èske Kadilak di sa vre men lè m al koute sa Kadilak di a. Kadilak di konsa, Une pensée pour les déprimés. Èske w tande? Une pensée pour les déprimés. Misye se yon nèg ki ap chante avèk yon souplès, misye, lè l ap chante, Kòmsi misye gen stil li, se tankou l ap chante nan nen oubyen nan, m pa konn ki teknik ke misye itilize lè l ap chante live. Swiv w ap wè misye poze, e tankou li gon jan l ap chante. Une pensée pour l'Inde depuis. W ap tande kon son N vre ki kòmanse soti, men se deprime misye di. Une pensée pour l'Inde déprimée. Ok, se sa misye di. Kounye a, lè m koute l, m di, bon, ban m rele Kadilak. Epi lè m rele misye vre, misye di, sa w tande a se sa, se stil mwen, m pa di sa. Men kounye a, sa k biza nan bagay la, se toutalè a m al sot sou yon live ke Kadilak ap fè, madam, mesye, kote Kadilak ap pran plezi sou Vag Lavi. Vag Lavi ki pretann ke li pral korije Kadilak. Mesye, tande boulèt mwen. Yo jwenn yon sinyal sou Kadilak. Y ap bay Kadilak ti frap li. Li pa bezwen vre, li pa bezwen pa vre. Paske mwen menm, tout frap yo ban m sou rezo a, se mansonj yo ye, se manti. Pa gen nèg ki gen anyen sou mwen vre. Tout frap yo ban mwen se manti. Men èske m pa pran frap yo? M gon jan m jwe avè yo. Lè moun nan ap ba w frap lè w gen anfas, frap li ba ou a pa oblije se yon verite non. Bon, okontrè, moun nan ka konn yon bagay ki verite sou ou, epi l pa ba w frap ladan l. Swiv mwen menm avèk towo k rele Gwo Zago a. Valè bagay ki genyen pou m ta di de Gwo Zago. Èske nou wè m janm ap pran plezi m pou m ap pale de sa k verite yo sou misye? M toujou chèche yon bagay ki petèt pa vrè epi m fè yon blag sou misye. Paske lè w ap tchuip konpetisyon se sa. Se plis sa, li pa oblije pou al antre nan vi prive moun nan, kòmsi ou konnen yon verite, ou konnen yon maladi moun nan genyen, ou konnen yon bagay ki pa ale lakay moun nan epi w al frape. M pral ba w yon egzanp ki klè. Lè m bay Gwo Zago frap, mwen di Rutshelle fè l wont nan konferans de près la. Rutshelle pa t fè misye wont vre. Li ba w allure ke Rutshelle fè misye wont. Men kòm mwen menm avèk misye nan konpetisyon, mwen fawouche l, mwen di l sanwont, soumoun, yo fè l wont. Sa rele fawouch. Lè m pran pye misye, m zoom pye misye, m di misye gwo zago. Si misye te gen gwo zago a vre, m pa ta pral fawouche misye nan gwo zago a. Onètman, m pa t ap fè l, edikasyon m pa t ap pèmèt mwen fè l. Mwen vin avèk frap gwo zago a paske misye fè yon videyo kote ke misye pa pase krèm nan pye l, pye l blanch. La, m ka fawouche misye. Kounye a, m tou rele misye gwo zago, pat blanch. Lè m zoom pye misye, w ap wè pye misye nòmal. Pye nèg la nan yon sandal, misye gen bèl sandal Fendi li nan pye l. Èske w wè sa m ap di w? Pye nèg lan nòmal. Menm si lè sa li te pase, li te pase lwil poul nan pye l pou pye l ka klere, paske w konnen pye l toujou ap blanch, bagay sa yo. Men pye misye nòmal, pye misye pa gen anyen vre. Si misye te gen gwo zago a vre, m pa ta pral, mwen menm edikasyon m pa t ap pèmèt m al fè sa paske m t ap santi m wont, m raz. Paske l gen pwoblèm nan vre epi m chwazi se ladann m ap fawouche l. Èske nou konprann sa m ap di a? Donk sa vle di, bagay yo pa konplike jan nou konprann nan, jan nou wè bagay ap fèt la. Nèg yo gen dwa pa gon nivo dedikasyon pou yo konprann konpetisyon atire plis moun vin gade w, konpetisyon atire plis moun vin swiv ou. Yo gen dwa pran bagay la pèsonèl, w ap wè gen de nèg k ap antre nan vi prive moun. Èske w wè sa m ap di w? Pa egzanp, misye, m tande plizyè videyo kot misye ap di m te vòlè, m te sesi, sa, sa pa konpetisyon. M ap tou di gwo sa gwo sa. Sa, ou pa ka fè konpetisyon avèk yon moun, ou pa konnen moun nan se vòlè, w ap trete l de vòlè. Come on. M pa konn rele w, m pa, bon, mwen k te ka rele w vòlè. Paske m gen prèv tanjib nan men m kote ke yo voye fich bagay, lajan pou fè tèl bagay ou pa fè l. M gen kote yo voye prèv ban mwen kote kolaboratè w pran kòb moun li pa ba yo sèvis, m pa fè l. Sa vle di si m te ka rele vòlè, se mwen ki t ap rele w vòlè. Men m pa ka, m pa ka rele w vòlè. Poukisa m rele w vòlè a? Epi pou nan kad yon konpetisyon, epi w pran mikwo w ap di, w ap di m vòlè. Èske w wè sa m ap di w? Sa a, se nivo dedikasyon moun nan k ap pral pèmèt li konprann lè l ap fè yon konpetisyon, kisa pou l di, kisa pou l fè. Men èske m se yon vòlè vre? Non, m pa vòlè. Kounye a, an nou tounen nan kad bagay Kadilak lan ke yo jouke misye la. Se yon fawouch li ye. Mwen menm animatè, m pa ka al foure bouch mwen nan bagay sa a, m pa ka al pran pozisyon pou Kadilak, paske konpetisyon an tou li egziste. Lè yo rive yo bay misye yon ti fawouch konsa pou yo di, li di Neprime, men stil misye ap chante a, mwen tande misye di, une pensée pour l'Inde, une pensée pour l'Inde primé. Gon son N vre ki sonnen, men se stil misye lè l ap chante, epi vin tonbe nan D. Kounye a, si moun nan tande w, w ap avanse yon son N k al fini an D, li fout ou yon frap konsa. Kòman m a pral fè defann ou? M pa ka defann ou. Lè m rele Kadilak la, m di, monchè, yo pran w, yo jouke w. Kounye a, sa ki biza nan bagay la, se Vag Lavi. Mezanmi, nou pa mande m koze, pataje l. Sa ki biza nan bagay la, se Vag Lavi, e menm bagay la wi. John Wesley pretann l ap korije m. Pandansetan, sa misye fè al voye yon pakèt tenten ladan l, epi piblik la pekòp li, se tankou misye ap korije m, poutan se misye ki fè fot. Se menm bagay la wi. Vag Lavi parèt, li tande yo jwenn yon Neprime sou Kadilak, misye tou gentan al fè yon mizik, misye al chante. Kounye a misye vini tou avèk yon deprese. Kadilak, pandan misye ap korije Kadilak, ke yo jouke nan kesyon Neprime, epi misye menm lage yon deprese. Kounye a Kadilak jwenn sinyal sou misye, epi Kadilak fon live, misye tonbe pran plezi sou Vag Lavi. Nou pa mande m koze, an nou gade, an nou gade moun yo. La, pandan m leve, epi m wè kiyès m wè k ap rele m, Prezidan Gogo. Epi m di, oh, Prezidan Gogo ban m yon pakèt apèl, m di, genlè Prezidan Gogo bezwen m, m di non, m fèk leve bagay sa yo epi m te tou gon yon reyinyon tou, aprè reyinyon m rele Prezidan Gogo, m di Prezidan Gogo sa k gen la bwòdè bagay sa, li di monchè o, m te nan yon live la, m wè yon pakèt moun ap ekri Neprime, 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 sa k pase? Moun nan m di moun yo si Kadi ta fè yon fot konsa, Ebyen yo byen tòde Kadi, yo byen pran Kadi. Ebyen misye di m, m al retande sa w te di a bòdè, m wè tout bagay oke. Epi m di Gogo, monchè, sa w te konprann patati patata. Epi m ap pale ak Gogo sou kesyon bagay la. Epi m pral di w sa ki batize l. A vle di, bagay la pa gen fot vre non, e Vag Lavi ki vin met fot nan bagay la, bagay la pa t gen fot non. Bagay la se yon trip li te ye. Vag Lavi vin met fot la. E pa ri m ta ri non, e pa ri m ta ri. Pandan m moute sou TikTok la, epi m moute sou TikTok la konsa epi m ap scrolle konsa, m ap scrolle, m ap ale, m ap slide, m ap epi m wè gon nèg, gon moun ki di Kadilak vin la. Tag Kadilak pou mwen ok m di kounya m kirye m al gade lè m gade m wè Vag Lavi m wè se Vag Lavi ki vin korije mwen Vag Lavi vin korije mwen epi m wè Vag Lavi vin kòmanse m di ok pa gen pwoblèm m wè Vag Lavi Vag Lavi vin kòmanse je m fè dlo mesye je m fè dlo. Vagabon an sèl yo l ap trip sou nèg la. Kadilak di konsa, kot ti chaj map pote la pou Vag Lavi vin, on ti limyè la moun yo ban mwen la Vag Lavi vin pataje l avè m. Li fè li nòmal la, li di konsa. E li di, une pensée pour les déprimés, pressés, les opprimés, Vag Lavi di, et ceux qui veulent deux coups, deux coups pressés. M di, gade yon nèg ki vin korije m. L al fè vedetarya. Di wè, wè, di wè nan tout bagay, m di konsa wè, nan tout bagay m se yon nèg ki toujou gen chans. M di gade yon nèg beni mesye. Moun yo leve nan kò m la pou yon bagay m pa menm di. Epi, men nèg la vin kouvri bagay mwen an la mesye. M di gade kote misye ban m pase jounen an sou li mesye. Gade kote misye ban m pase jounen an sou li. Epi. Vag la son bon nèg wi, li vin ede Kadilak pote chaj la. Epi m di wè. Poukisa misye al fè sa? Poukisa misye kite moun, lòt fanatik yo leve nan kò m la oubyen kite m pran ti bal mwen ofon la epi pou moun ap kase met nan men m vire tounen. Epi m pa konn sa k pase Vag Lavi men misye pi chante. Bon ok Vag la. Vag gade koupe ti sa voye l bay Vag Lavi pou mwen. Voye l bay Vag Lavi pou mwen. Koupe ti pati sa. Di Vag Lavi pou mwen. Kisa k te pran l lè l t ap poste videyo a, èske li pa t regade l? Ti Vag Lavi, èske. Nèg la met presizyon, l di w de prese, de prese, epi w ap di l si l te koute. Epi. Nèg sa yo menm djòl a djòl kongwat yo genyen wi frè. W ap koute Cho Gogo a. Bon, mwen la, m pral fè jounen Facebook la la. M pral met tande Vag Lavi. Epi m lage l sou Instagram. Mwen mèsi tande Vag Lavi cheri gade. Mwen menm ki te gentan konnen moun yo pral leve nan kò m pou m menm yon bagay m pa t menm di non. Epi ou fin fè videyo a fè jounen bon. Kounye a la, mwen menm s on nèg. E nan lise, e nan lise m te lekòl. M s on fawouchè ne. Menm, menm si. M pa t di l m t ap dakò m di l, m pa bezwen di w. Paske mwen menm, mwen menm m renmen ti, m renmen ti trip sa yo anpil, ou konprann, depi yo pa pèsonèl, e lè bagay ap fèt pèsonèl. E sa m sot ap di a. Yon ti kras deranje m, sitou lè bagay yo pèsonèl menn. Men lè bagay yo ap fèt konsa, kite l fèt konsa, epi kite l mache menn. Epi, epi di vag lavi mwen. Fon ti fon ti rechante deprime a pou mwen tanpri. Pou l ban m ti dekonprese ankò. Misye di e se chenèt la wi ki fè Vag Lavi fè yon kout siflèt nan deprime a. Lage yon ti bagay nan men m non, lage yon ti bagay nan wèl mwen non. Met yon ti bagay nan wèl mwen la non cheri, fè m pase nwit lan la non. M pral nan ti foutbòl talè la. M salye Stanley Lizer. Antouka, madam mesye se se sa, se sa. M panse ke sa yo yo enpòtan nan biznis mizik la. Mwen m pa gen pwoblèm avèk sa. Lè yon atis ou ou chache yon jan paske bagay la rele fawouch, iwoni, kòmsi pase an derizyon, kòmsi se sa li ye. So, lè w ap fè blag sou moun nan, w ap fawouche moun nan, li pa fòseman sa w ap di a dwe se yon verite. Ou ka envante yon storytelling. Epi w frape l ansanm avè l, ou ka ou ka vini avèk yon bagay ke l pa fè vre, ou frape l ansanm avè l, sitou si w gen fanatik k ap pekòp rapid. Men atis fanm sa a papa, m bezwen poze yon kesyon, èske kòmsi li gen gwoup li menm li fè, lè li di yon bagay, epi pou moun yo fè l sikile pou li? Ala segond la papa Neprime pran pran entènèt la pou li wi. Moun yo mete kadilak cho! Nou mete kadilak cho nan Neprime a. Epi vag lavi li menm, m pa konn kot misye soti, tou cho, tou frèt, tou bouke, misye antre li pran bagay la nan men kadilak oubyen l pataje l ansanm avèk kadilak. Èske w wè sa m ap di w? Antouka vag la, depi w twò anfoutann papa, se sa k ap rive w wi. Men vag la son ti vedetarya lal fè wi, sou jan vag la pran bagay lap chante une pensée pour les déprimés ou konprann, misye ap mete presizyon epi lè misye rive lage yon 2 pwose ou konprann epi kadilak jwenn jou sou li men kadilak fon kou entelijan konesan kadilak misye pa ta pral pran videyo vag lavi a poul poste m wè ki kou kadilak bay la. Kadilak se yon divèsyon l fè wi. Sa di, m wè kou a papa. Se yon divèsyon Kadilak fè paske misye santi frap Neprime a li move, yo kòmanse fè pwomosyon avè l. Epi Kadilak di, eh! Bondye voye yon ti vag lavi m pou mwen ki vin voye tenten nan bagay la. Ban m fè yon divèsyon. Epi misye yon ti jan vire bagay la sou vag lavi. Paske Kadilak pa di Neprime vre. Sa m ap tande avèk zòrèy mwen an, misye pa di Neprime. Misye di, une pensée pour les déprimés. Kòmsi l fè sanblan l pral itilize N nan, epi aprè sa l di deprime. Nèg ki fè fot nan chante a menm, li rele Vag Lavi ki al korije Kadilak. Kèt! San Elize ou wè pwoblèm? Stan Elize, èske w wè pwoblèm lèzòm, papa? Humm antouka sa byen fèm mal pou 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 vag lavi paske ahh e e e e menm si misye pa vle wèm e ve nèg pa nou e e e nèg lakay misye pa vle wèm misye son nèg ki te kontribye nan mete vye vye dosye sou do mwen sou rezo a men e vye nèg pa nou. Ok fòm ta fè nou tande yon mizik avèk duo a aprè sa map gen poum fè nou tande friz nan cho a la ki son djaz lakay ki soti yon ki sòti yon new album. So, ann al nan duo a nou la, ann al gade sa l bay. Mèsi paske nou la, m salye nou. Prezidan Gogo nan mic la jiska X du soir. Piga nou ale non, an nou pran plezi nou aswè a. Un petit salut à l'homme professionnel qui est en train de suivre cette émission du côté des Bahamas. Si vous êtes là, si vous êtes fans du compas, fans de duo a, kòmante, pataje live la. An nou fè l ansanm, si w renmen Prezidan Gogo, ou renmen sa k ap fèt la. An nou pataje. Men konpa sa se duo a, madam, mesye, se youn nan djaz k ap pi byen jwe nan moman. Lè w pran yon kontra avèk duo a, ou pa ka pèdi kòb la. Djaz la ap jwe konpa. Epi atis yo, yo popilè, w ap gen moun. Se pa atis k ap ba w popilarite sou foulay non. Avèk bon popilarite a. Depi w dwe m, fò w peye m, kale m lajan m. Depi w dwe m, fò w peye m, kale m lajan m. Depi w dwe m, fò w peye m, kale m lajan m. W ap koute Cho Gogo a. Mesye dam ki dwe lanmou yo, fò nou peye tou wi. Yes! Ou te, ou te, ou t ap, ou te gen yon ti gason nan katye kay ou a, depi lè w piti l ap koze avè w. Ou fè l fè dizan ou ba l espwa w ap renmen avè l, ou pa renmen avè l. Enben w dwe misye lanmou sa a, ou gen pou w bay li kanmenm. Gon ti fanm sou katye kay ou a ki te renmen w akoz ou gon mennaj ou pa renmen avè l. Brother, ou dwe l lanmou sa a. Ou sou kè fanm sa a, ou dwe l lanmou sa a, bat pou w peye wi. Wa gen rayisans wi gason. W ap koute Cho Gogo a. Bedjine pou lavi. Kote medam yo? Kote madam Sylvie Théophile? W ap koute Cho Gogo a. Kote Jenny? Kote Health Love Life? Pou al la fasil. Gen moun k ap mande prete. Depi yo dwe fòk yo peye. N dakò sa? Kowòl la di konsa. Depi w dwe m, fò w peye m. Ban m lajan m, kale m lajan m. Depi w dwe m, fò w peye m. Ban m lajan m, kale m lajan m. Depi w dwe m, fò w peye m. Ban m lajan m, kale m lajan m. Depi w dwe m, fò w peye m. Ban m lajan m. Poze djaz la, m bezwen moun yo. Depi w dwe m. Fò w peye m, ban m lajan m, kale m lajan m. Depi w dwe m, fò w peye m. Depi w dwe m, fò w peye m. Kale m lajan m. Depi w dwe m, fò w peye m. Ban m lajan m, kale m lajan m. Antouka m pa ba w manti djaz la an 2 mo, batè a byen fè djòb la. Duo a kanpe an pozisyon dotorite nan moman an. Bravo Bedjine, bravo Kadilak. Jenn fanm, jenn gason k ap fè koze nan etchema la. Kenbe la. W ap koute Cho Gogo a. An non bas leta ap bay non mesye. W ap koute Cho Gogo a. Batè a, m te di nou sa, misye, Ricky te pote matirite nan djaz la, men batè sa pote show off. E show off la trè itil pou duo a nan moman an. Antouka, Ricky, ou te bon pou nou vre. Mèsi bokou, gason m. Men ti jèn sa la, misye ap fè koze, wi. Ou kontan sa w wè? Ricky, ou kontan pase gon ti jèn ki ranplase w. Misye ap byen pase. Ricky, sa w wè? Misye ap byen pase. Ricardo, misye ap byen pase. Men misye. W ap koute Chogogo a, gogo a. Nou konn bagay la deja. Depi w dwe m, ban m lajan m. Fò peye m, ban m lajan m, kale m lajan m. Depi w dwe m, fò peye m. Depi w dwe m, fò peye m. Medam, ban m di w nan bagay depi w dwe fò peye sa a, se pa sèlman lajan non moun konn dwe. Gen anpil jèn gason avèk jèn fanm ki fè gwo enjistis nan lavi yo. Ou konn nan anfans ou, gon ti gason, gon ti gason sou katye a k ap koutize w, li di l renmen w, ou ba l espwa. Yo te konn fè sa anpil wi ti jèn fanm lontan yo. Ou ba l espwa, ou di w ap renmen avè l. Epi w sou dizan ou pa janm renmen avè l. Jiskaske nou separe, youn pa konn kot lòt ye, epi w pa t janm renmen a ti gason sa. Ou wè ou dwe lanmou sa, paske w te ba l espwa. Ou di l w ap renmen avè l, ou pa renmen avè l, ou te ba l espwa, ou dwe lanmou sa. Fò w peye, m pa konn kilè, men fò w peye. Konsa tou, ou konn wè la, yon jèn ti fi sou katye a epi l wè w se yon bo ti gason byen pwòp epi l renmen w. Paske w gen yon mennaj. Kounye a la, ou chwazi, ou gaspiye lanmou ti fi a. Ou ba l espwa, ou di, n ap gen pou n renmen kanmenm wi. Men sa poko pase. Fò nou konprann bagay la, e pa sèlman gason ki ka file fi, fi file gason tou. Epi, 10, 11 an pase ou pa janm renmen avè l jiskaske nou separe. Lanmou sa sou kè timoun nan toujou. Fò w chèche kote l ye pou w peye. Ou dwe. Jenn fanm ak jenn nèg nou dwe. Gade yon seri de dèt non Letènèl. Antouka, madam, mesye, sa se Met Rido live ke nou sot koute. M panse ke duo a gon jan l ap jwe nan moman an, sa pa gen manti ladan l. Se youn nan djaz k ap pi byen jwe an live nan moman an, duo a. Sa m ka di l wo e fò. M ap congratulate. M pa pral di mo sa a menm jan avèk congrats non. M ap congratulate e Bedjine avèk Kadilak paske yo malgre jenès yo, enben ke bon djaz k ap jwe nan HMI la nan dimansyon sa a. Se a felisite hein. Se a felisite. Ok. Madam, mesye, mwen gon djaz nan depatman lakay mwen ki se Friz. Friz ki fè on bèl sòti la, nèg yo sot son album ki gon ansanm de mizik sou li. M kwè 11 mizik tankou Lanmou Maltrete m featuring Ize Mike ke m pral fè nou tande, Nou Leve Defi a, Korije, Mwen Prefere, Solo is Matlòt, Peze m la, Pran Lari a, Gade Ta Nou, Tels sont madame monsieur les différents titres qui se trouvent sur le tout premier album de cette formation musicale qui est basée du côté de Port-de-Paix, Frisson Jazz ki fè pale de li sou rezo sosyal la e an live surtout nèg yo gen ekstrè de live yo ki fè gwo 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 siksè sou TikTok lan. Sitou Maestro Santo te fè yon solo ki fè siksè. Epi gen yon mizik ke Kiko Lyrics avèk Guy Wewe fè. Nèg sa yo, yo te adapte mizik sa an live. M panse nèg sa yo se yonn nan djaz ki ede fè pwomosyon mizik sa paske yo te stream live sa anpil sou YouTube. Sa se Freeze, madam, mesye. Sur cet album, e m konstate ke nèg yo gen plizyè mizik ke mwen renmen anpil, men aswè a m ap gen pou m fè nou tande on mizik ke Izi Mike sou li, m sonje m te pale nou de sa. S on bèl mizik ki sou album Freeze lan. Lè Izi Mike antre, ou gen kòm lenpresyon ke se Zafèm w ap tande. Nou gen la se manti m ap ban nou. Nou panse se manti m ap ban nou? Ann al gade, ann al koute, dizon, paske se pa yon videyo, ansanm. Epi n ap wè sa m ap di a. Sa se Freeze, madam, mesye, mizik sa rele Lanmou Maltrete. Cliff avèk Izi Mike ki chantè la. Mwen metrize m ase pou m wè kouman m te ka jere sa. Kilès mwen pral fè? Antouka, bravo Freeze! Sa se yonn nan mizik, madam, mesye, ke selon mwen menm Freeze ka konte sou li, nèg yo ka fokis. pou fè pwomosyon mizik sa, fè videyo mizik sa, fè pwomosyon l. M panse ke sa ka ede gen zye ki fikse plis sou mizik la. Ok, sa se yon bèl kou. Bravo a Freeze de Port-de-Paix. Bravo a bravo a tout ekip lan. Ban m di Cliff, bèl chantè. Monchè, ou fè bon travay sou sou albòm nan. Ann di, mwen kontan. M kontan sa k ap fèt la paske fò m di nou tout istwa Port-de-Paix, sa se pa yon jwèt li ye. Paske m sonje lè gen All Stars Cinik Mizik, All Stars li menm li fè 2 albòm studio, Cinik avèk yon albòm live ke m kwè Cinik te gen chans fè yon albòm, gon lòt albòm ki te nan studio ki t ap anrejistre ke Papi Love ta pral soti, lè sa se nèg Sen Remi t ap bakòp djaz la. Malerezman, albòm sa pa t gentan soti, se 2 mizik la ki jiskaprezan m pa konn kisa nèg yo fè ansanm avè l. Lè on djaz nan vil de pwovens sòti yon albòm, se pa on mens afè. M pa vle nou konprann ke sa Freeze fè a se on bagay like this like that. Li mande anpil sakrifis pou ou sòti yon albòm. Ok, e moun pwovens pran sa trè o serye. Donk se sa fè m ap pwofite de mikwo pa m nan, de Show Gogo a pou m felisite mesye yo, paske m konnen kisa sa koute, kisa sa bay pou reyalize yon albòm. Mwen swete yo du succès. Ok prezidan swete nou du succès mesye nou konnen m la pou nou m la pou nou nou ka wèl humm nap fè devwa nou ok gon lòt bagay ke m pral fè nou viv ankò madam mesye ankò son djaz ki nan depatman nòdwès mwen menm m poko janm sezi konsa. Widler Dorestal, Nixon Eugène, Midji Bonheur, mesye Saka Dibango, tout moun ki anba live la. Mesye m konnen nou se des mélomanes, nou konnen lè m ap fè bagay sa yo, m pa nan voye monte. M poko janm sezi konsa, on djaz yo rele Cinik Mizik de Port-de-Paix ki fè m sezi konsa. Kisa ki fè m sezi? Se ke gon chantè ki vin nan djaz la, misye pa vin nan djaz la twò lontan non. Misye chwazi ap entèprete on mizik ke Gracia Delva te chante lè l te nan Zenglen. Ki mizik? On chef-d'œuvre musical, on tèks ki trè rich, ki fè pase on trè bon mesaj, ki se Do It Right. Do It Right se youn nan mizik a siksè de Gracia Delva. Atansyon, pa bliye Gracia se youn nan chantè ki gen plis hit, youn pami chantè ki gen plis hit, mizik ki pa pale de lanmou, ki fè pase on lòt mesaj, men malgre sa se on gwo siksè l te ye nan kominote a. Do It Right se youn nan mizik sa yo ke Gracia chante. Madam, mesye, mwen pran leswen m ap koute jèn sa nan Cinik Mizik k ap chante mizik sa, m te tonbe dè nu. M te emu. M di gade kijan misye poze l pou l ap chante yon mizik. A m pale twòp. Bon m fè nou tande. Paske mwen m pa nan voye monte depi m jwenn yo kèlkeswa kote yo ye m ap ban nou yo. Parenn mwen Henri Thomas. Men chantè w la. Eske nou tande tenb vokal misye? Misye son nèg kap chante nan stil Gracia Delva menm. Tande sa. Men djaz ou. Ansyen jèn yo kontan. Fo, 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 fo. To, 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 to. Misye rele Wendes Lebrun. On jèn chantè k ap evolye a Port-de-Paix. Misye ap chante nan Sinik la. W ap koute Cho Gogo a. Pa lage tande. Djaz la mete m anlè. M anlè deja, ou tande. Tchenbe o. Pa lage, pa lage. Tchenbe. Viktwa. Don't give up the fight. Oh baby, do it twice. Do it twice. Don't give up the Se tout mizik la wi misye chante byen. Tout mizik la nèt. G-Love, G-Love Augustin. Redi. La Reine Brave. Pa bliye di yo a ba w randevou le 6 décembre nan gala moun Latòti yo ap òganize a. Alo Fritz. Epi show sa patwone pa Roulald Enterprise ki nan Gastonia, North Carolina. Li patwone pa Prime Coverage Solution. Revenez Orlando! Epi Klass avèk Rutshelle ba w randevou le 25 desanm nan Orlando sou gran bakòp Turbo. Yo ap jwe 25 desanm nan XL Nightlife, New Jersey. Konpa, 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 ey! 24 desanm, ekip ba w randevou nan Indiana, sou gran bakòp Jay Indiana. Ekip OK Band. 24 desanm. Avoka Joël Antoine, avoka pèp la. Faith Care and Physical Rehabilitation. Kawopraktè Pipo yo. Youn nan Orlando, youn nan West Palm Beach, youn sou Commercial Boulevard. Depi w fè aksidan, se la pou w ale. Faith Care and Physical Rehabilitation. W ap koute Cho Gogo a. Carl, misye relax anpil wi papa. Misye pral met vokal la wi papa. Misye chante byen brother. I like his voice. I like the way he sings the song. W ap koute Cho Gogo a. Danse, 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 danse. Marco SD, Morilien Désir. Chire, chire djaz la chire. Hey! Alo Widou Bass. Oh, oh, oh. Woy! Men konpa. Marchons sur les chemins. Wi. Si Nick soti pou l te jwe m wi, eh. Antouka, madam, mesye, nou te gen le plezi aswè a pou nou te fè w viv djaz sa ki se Sinik Musique de Port-de-Paix. Mizik sa se yon mizik orijinal de Gracia Delva, chef-d'œuvre musical ke misye sot ap chante. M panse ke sa t ap manke a devwa pa m pou m pa t fè w tande vwa Wendes Lebrun, chanteur Sinik Musique. Madam, mesye ki sot ap byen chante mizik sa la. Misye se yon chantè pou mwen menm ki sonnen byen. E kankou gen Carl ki di misye pa met chalè, mizik sa pa chante avèk chalè. Se pa tout mizik ke ou kap rele ladann, se pa tout mizik ke ou kap fè lòbèy ladann. Mizik sa se yon mizik ke Gracia poze sanl pou chante. Pa janm se jan, Pa leve yon maten pran chodyè w pou ou fè manze. San pa janmen gade lè manman w ape sizone. Mwen k ap fè nòt pa mwen paske w konn se yon chantè m ye. Men misye pran san l pou l chante mizik lan. Pa gen, sa pa gen rele anmwe ladan l. Sa se yon mizik ou vin tande mesaj la, ou vin tande vokal yon chantè. Pa bliye Gracia se yonn nan chantè ki pi fò nan nòt grav. Paske gon bagay ke nèg yo, gon bagay m wè nèg yo fè nan HMI. Mwen m pa mizisyen, men gen de bagay m ap swiv. Gracia Delva se youn nan nèg ki chante on pakèt mizik, men lè w ap kante, lè w ap tande tout lòt nèg nou konsidere kòm gwo chantè nan HMI ki konn chante, nèg yo gen ti difikilte pou yo egzekite alalèt mizik Gracia Delva chante yo. Paske Gracia Delva, nan epòk misye te nan Zenglen, misye se te yon chantè konplè. Misye te fò nan nòt grav, trè trè fò nan nòt grav. Misye te fò tou nan nòt high level yo, kankou nòt ki egi. Men mwen menm, jounen jodi a, m ap plis aksantye m sou nòt grav ke misye konn fè. Gracia se yonn nan chantè nan HMI la ki gen plis grav nan vwa l. E sa fè gen de mizik ke misye chante, l kòmanse yo avèk grav la, ou kapab gen ti difikilte ou fè l menm jan avè l. Paske Maestro Richie avèk Maestro Brutus gon jan yo fè Gracia chante nan mizik sa. Ou wè. Pa leve yon maten pran chodyè w pou w fè manze. La ou kòmanse nan grav la. Ou wè sa m ap di w? Gracia gon grav nan vokal li, ou ka vin nan mizik li epi ou wè e konsa w rete pou w pran nòt la. Paske natirèlman misye gen sa a nan vwa l. Men malerezman nan HMI, moun nèg yo di ki gran chantè se sèlman moun ki fò nan fè nòt egi. Men nèg ki fò nan fè nòt grav la, yo di l pa konn chante. Pandansetan, grav la tou s on defi. Gon grav si w pa gen nan vokal ou, gen mizik ou p ap ka chante. E sa fè de nèg tankou Gracia Delva, de nèg tankou Gazzman Couleur nan HMI la, de nèg tankou Cubano, de nèg tankou Isnard Loubi. Isnard Loubi, m'on lòt towo ankò ki gen grav nan vokal li. Donk nèg sa yo lè yo chante yon mizik, ou ka al chante l epi w santi w an difikilte. An nou tounen sou Pòdepè pou n di ke jèn sa ki se Wendès Lebrun ki sot chante mizik sa, Misye fè bèl efò, misye sot byen pase la, n ap felisite misye, n ap di misye kenbe la. M salye parenn mwen Henry Thomas. La gen Pouchon madam mesye ki te tounen ansanm avèk djaz li, men kijan sa te pase nan Amazura, pa bliye nou t ap fè pwomosyon pou pwogram sa. 29 novanm, Amazura ki te mete an evidans Djakout Number One, Vanessa Désiré, King Street, DJ Tony Mix. Ann al wè kòman sa te ye avèk Djakout Number One. Pase, tande sa k rive la. Malè mizè djakout pase, men nou pat janm dekouraje. Tande sa k pase, La la la. Tande sa k rive la. Lite n lite n rive, sa w plante se li w rekòlte. Sonje lontan lontan. Oh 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 oh. Zafè m ap mache. Ap mache. Se lè nou rive. Se lè m se lè nou. Zafè m ap mache. Yes, pa kondane. La fanmi mwen gen Aktivite cheri. Ti si pitit ankò. Ti si pitit. Mwen sa k danse djasa. Danse djasa. Ti si pitit ankò. Ti si pitit. Mwen sa k danse konpa sa. Konpa djakout. Ti si pitit ankò. Ti si pitit. Mwen sa k danse djasa. Rigolo. Ti si pitit ankò. Rigolo zanmi. Ou pa sa kraze. Madame, monsieur, ça c'est l'ambiance qui continue à battre son plein ce lundi soir à travers ce gogo. Ah. Ça c'est Djakout qui s'amène avec ce titre, La Familia Live. Est-ce que vous êtes là avec moi? Si vous êtes là, faites-moi sentir ça. Partagez le live, commentez, fè m santi w la. Oui. Le compas qui s'impose ce soir. Ici l'animateur qui vous apporte de l'ambiance, de la chaleur, de l'amour, du respect. Tout ce qui est bel et bon sur les réseaux sociaux. W ap koute Cho Gogo a. Èske gen fanatik Djakout la? Ban mwen si nou renmen djaz la. Ann ale konsa, konsa. Balanse. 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 Jefferson. Nancy chérie, konnen w pa vle wi. Mezanmi! Gadon djaz! Gadon kou! Fanatik Djakout si nou la rele anmwey! Alo Junior. mache ak Jezi? Kot moun ki mache ak Jezi yo la? Si gen moun ki mache ak Jezi la, gade sa. Si gen moun ki mache ak Jezi la. Anaki na na na. Mwen di mwen mache ak Jezi. Jezi kat pa ladan l. 124 tou sèvi. Pou son band vagabon. Polo band vagabon. Charleston band vagabon. Nancy band vagabon. Killer band vagabon. Roberto ap radote. Ronaldo ap balanse. Fanatik Djakout ki mache kredi. Tounen! Alo patwon, se mwen Polo. Cash la. Cash la fini, nou pa pase kredi. Quelle ambiance ce lundi soir. Djakout number one à travers ce record. FC nan ti bouch. Rewind Selecta. Charleston. Alò, Carl Joseph, fanatik nou, fanatik Gracia Delva, respè pou ou, brother. Calvin Place. Men konpa. Fò m anonse nou sa se gran retou pou son avèk Djakout Number one aprè ensidan ki te pase a. Berthony Casséus, ou anfòm? Men kaka! Wi! Men lòbèy la! Li boule, li boule. Waw! Mezanmi! Ban m wè si nou la. Ban m wè si nou la. Antouka, Djakout, n ap di w mèsi bokou. S on show ki te trè rich aswè a. Nou fè w tande mizik, nou fè animasyon pou ou, nou fè analiz pou ou, nou ba w enfòmasyon. Men la, nou pral fini show a avèk yon mizik de Black Parents, madam, mesye, yon djaz ki nan Kanada. Black Parents, hey! Lanmou, lanmou. Westin Dave, anfòm, anfòm! Black Parents nan Kanada, nan show Gogo a. Se sèl show ki konsa, nou sou tout teren. Y ap pale nou mal, n ap fè koze. Woy! Mezanmi, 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 mezanmi! Men konpa! Men konpa! Montréal se fanatik! Oh, oh, oh. Konpa se. Oh, oh, oh. Woy! Montréal chéri! Se PAM chéri! Se djaz ou! Yon fwa mwen pral sou lide konpa pou m montre w ke lanmou nou irezistib. Ansanm lanmou nou ap toujou posib. Jezi se alfa omega. Li se kòmansman e lafen. Se li menm ki mete w sou chimen. Se li menm ki a fòs. Mwen menm cheri m pa ka sipòte. Lè m ap antre twò ta, cheri w pa ka sipòte. Cheri m pa ka sipòte. Lè m pa vle al legliz la, cheri w pa ka sipòte. Yon fwa mwen pa sou lide pran. Se swa m ap mete mwen tou ba pou m montre w ke lanmou nou irezistib. Ansanm lanmou nou ap toujou posib. Jezi se alfa omega. Li se kòmansman e lafen. Se li menm ki mete w sou chimen. Se li menm ki a fò kenbe men. Wow. Konpa se Montréal. Konpa, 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 konpa se. Merci beaucoup, madame, monsieur, d'avoir suivi cette émission. C'est le moment de plier bagages. Je vous laisse avec cette chanson de Black Parents de Canada. Mon nom, c'est Président Gogo. On va prendre rendez-vous pour demain soir à partir de 9h pour une autre édition de cette émission. Que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse Haïti, que Dieu continue à me bénir. Au revoir.